Anpil moun di ke mwen menm pa ayisyen, mwen menm manman m fèt anba Leyogàn, mwen pa ti Grandans. Alò, se pou Maximo al souke beton nan yon yayad pasifik. Hello, wi, wi. Ah, pitit, m pa ka pale avè w. Lè m wè avè w, m a gentan pale avè w. Ou konnen moun yo fre bouch nan bagay yo, pitit. Ah, pa lagaye. Ah, zen an pran lari, pitit. Ah, men wi, pitit. Eben, konsa m pèdi, m rate kou a. M ap tann lepè a. M pote yon ti bagay pou li kanmenm, wi. Men wi, pou l pa pale li menm. Dakò. Bonjour, madame, quel ok? Oh, Pèpè, kòman w ye la, pitit? Vous êtes déjà là, hein? Ah, men wi, nou la, wi. Kòman w ye, Pèpè? Kòman bagay yo ye la? N ap boule piti piti. Ah, pitit, move bagay, move bagay, pwoblèm, Pèpè, pwoblèm. N ap boule. Pwoblèm, Pèpè, pwoblèm. Men ki pwoblèm ki genyen yon fanm tankou madan Keloke? M toujou di sa. Sa di w se yon fèt founi. Ou se yon FF, fèt founi, hein? Ou konn sa, ou menm ki w pa kontan. Ou toujou dèyè fanm, ou menm. Ou bezwen fanm. Men, on ne peut pas vivre sans la femme, madame Keloke. Non, ça, je le sais, Pèpè. Ah oui, oui. Sans les hommes, toute la femme sans les hommes non plus. Men, e pa tout fanm non, tou, ka viv avèk la, tou. Gen de moun, dènye, wi. Oui, oui, madame Keloke. C'est ça, la femme, c'est au centre de tout. Ah ouais. Tèt chaje, Pèpè. Mais alors, il faut comprendre bien les gens, hein. Men, qu'est-ce qu'il y a de nouveau, madame Keloke? Men, pitit, ou konnen m ta pral fè yon depo la, pitit. M fè yon gwo pèt la, Pèpè. M poko konn sa chè la, madame Keloke. Vous m'apportez quelque chose? Se pou ou, wi, Pèpè. Oh, mezanmi. Yon ti diri m pote pou ou la. Oh, yon ti diri, mezanmi. Li pa anpil, non. Se sa m renmen. Men, se bon diri, wi. Bon diri. E mete de gwo mamit la. De gwo mamit nan sa, wi. Paske madame Keloke, le riz, vraiment, c'est le plat du monde. Se tout kote moun renmen diri. Se diri a renmen. Mwen, se diri m manje. Si m manje yon manje, madame Keloke, m pa manje yon diri ladan. E tankou m pa manje, non. Non, m konn sa, Pèpè. Mèsi, madame Keloke. M konn sa. M konn sa. Kounye a, kote m fin ba l nan diri a la, lè l pa ka pale, non. M ba l nan diri a, l pa fouti di m pa jwenn nan diri a. Li poko konn ki diri ki nan men l la. Mèsi, madame Keloke. Mèsi, hein, d'avoir pensé à moi, hein. Wi, Pèpè, ou konnen m p ap pa ba w nan diri a, ou konprann? Men se sa, se sa. Men kesyon m ap poze tèt mwen, kote w jwenn diri sa? Kote w jwenn diri sa? Wi, madame Keloke, se vrèman, mèsi bokou ankò, mèsi. Non, ou konnen nou pa gen pwoblèm, Pèpè. Pèpè, okontrè, pitit, se depo a m di w la, m t ap byen kontan m vin jwenn ou la, Pèpè, m pa konn sa m pral fè, genlè se lòt bagay m pral oblije lage kò m nan lòt biznis, paske depo a la, m ta pral fè yon depo anba lavil, epi m t ap fè yon depo Petyonvil, ou konprann, epi an Dominikani, m avèk la, ou fè yon sou depo, pitit. Men m pèdi machandiz la, stòk la. Ah wi, stòk la pran lari. Ki stòk sa w ap di la, Keloke? Stòk, bagay machandiz mwen yo, m pèdi yo la. Men, madame Keloke, se pa nan pwovens ou sot a diri sa yo? Non, sa pa sot an pwovens non, sa se yon diri m te kòmande. Ah, ou te kòmande? Se avèk diri sa, se echantiyon m ba w la. M pèdi tout lòt diri a. Se echantiyon m ba w la, wi. M ba w de gwo mamit la. Paske mwen m pa bezwen ti kal diri sa, ou konprann? Mwen se pakèt konntenè diri m ta pral, m te kòmande. Madam Keloke, eskize wi, ou pale m de depo diri. Mwen, bagay sa m tande y ap pale nan lari a, m pa ta kontan antre nan bagay sa, madan Keloke. Non, se mwen ki ta pral fè depo a, pitit. Se mwen ki ta pral fè depo. Bagay ou tande la, se pawòl moun k ap foure bouch nan afè moun. Pa okipe moun sa yo, ou konprann, moun sa yo pa rantre. Ou menm m konnen se yon lòt moun ou ye, Pèpè. Ou konprann? Men y ap sonnen, madan Keloke, ou pale a moun yo? Oh, oh. Rete. Alo? Mesye, pa vin ban m presyon, mesye. Ki kòman kòb ou nan men m nan? Pa vin ban m presyon. Ou pa tande pawòl diri a? Kòman w ap vin ban m presyon la? Mesye, k ap vin ban m presyon la pou diri. Mesye, m te di w m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w 50 sak diri, men ou pa ka kole nan kò m konsa. Ou pa tande pwoblèm nan, diri a bloke la? W ap tann mwen nan pwochen kòmann nan. Diri a bloke, mesye. M ap remèt ou kòb ou. Oh, oh. Oh, oh. Mezanmi! Oh, oh. Se premye fwa ou wè sa, machandiz la gen pwoblèm, w ap tann. Oh, oh, m ka sove ak kòb 50 sak diri w. Se 15 konntenè diri m gen la k bloke la, ou menm w ap vin ban m presyon pou 50 sak diri a. Gade yon malere. Pa betize avè m tande, se pa Keloke k sou w la wi, pa betize avè m tande, m pa ka vòlè 50 sak diri w tande mesye. 50, 15 konntenè diri a gen pwoblèm mesye, w ap tann mwen. Dakò mesye, babay. Bon, madan Keloke, eskize wi. Non, madan Keloke, e pa fè sòt ou kontre a lespri m. A kiyès ou t ap pale la, madan Keloke? A, yon ti malere ki te bezwen 50 sak, ou konprann, m t ap fè l yon favè, m t ap ba l 50 sak. Men m pa vann konsa mwen menm. Se 2000, 3000, 5000, 5000 sak. Ou konprann, m pa ka kòmanse ap vann 50 sak. A, madan Keloke, jan w ap pale a la, ou te nan bagay diri a la tou? Kòman m te nan bagay? Se mwen ki kòmande diri a, wi. Gade w tande, men mesaj sa, madan Keloke, oh. Oh, oh, non, non, m pa melanje bagay konsa, men, madanm, oh, oh, ala madanm, kòman, bagay, oh, oh. Yo konn sa fè, men Maximo konn bagay konsa, ban m bon konn sa fè. Oh, gade Pèpè a remèt mwen diri a, sa pou m fè pou Pèpè. Bon, mwen m pa bezwen de mamit la tou, non, mwen menm, se 15 konntenè m te genyen, sa fè, oh, bon, m jete sa, oh. Pèpè pa betize avè m, m te bezwen de mamit diri, se ou ki pran, m pote de mamit diri pou ou. Ou konprann, bon, ou gen chans, wi. Ou jwenn de mamit ou menm. Ou gen chans m ba w de mamit. Men, madam Keloke, men m pa ka vin. Se paske m byen avè w ki fè m ba w de mamit la. Ou byen avè m, paske sa w ban mwen an pa anyen nan sa w genyen. Jan m tande bagay la pale la. Wi, se sa m di w. Se madanm ki anraje, wi. Madanm sa, m pa ka konprann menm nan madanm nan, non. Madanm nan nan bagay diri li ye, wi. Nan men diri a, men diri a. E konsa, wi. Moun yo sòti pou yo fè sik mwen monte m, wi. 15 konntenè diri m bloke la a, mezanmi. Kounye a la, moun ap rele w ap ba w presyon. Pèpè a li menm, menm, menm l ap foure bouch nan bagay la tou, wi. M mele nan peyi sa, m mele. Enben, madan Keloke, jan bagay la te ye la. Nou bloke biznis mwen, n ap ban m pwoblèm kounye a. Nou bloke biznis. Paske m tande bri a nan lari, wi, madan Keloke. Enben, bri w tande a, diri a se pou mwen l ye. Wi, men madan Keloke, se te diri pou les démunis, pou les pauvres, madan Keloke. Se food for the rich, wi, ki voye diri a. Non, se food for the poor. Food for the rich. Food for the poor. Food for the poor a, se pou, se lè y ap voye bagay bay Leta. Mwen menm, se mwen ki te kòmande diri a, se food for the rich. Aprè jou li ankò, madan Keloke, se food for the poor. Mwen, mwen di w se food for the rich li ye. Ebyen, fout fèmen bouch ou. Enben, l t al nan men pòv yo. Sa k fè l pa t al jwenn pòv yo? Si se food for the poor, l ta pral nan men pòv yo. Se food for the rich. Se nan men m li vini. Alò, madanm Keloke, vous vous rendez compte konbyen moun k ap soufri de ou, ki t ap tann, des démunis, des pauvres, hein, dans les écoles congréganistes, moun, des pauvres, des petites écoles, madan Keloke, pour les cantines populaires. Ah, sa w di yo antre la, ou sòti la, ale pè. Mwen, ou genlè pa konn konbyen yon sak diri vann. Ah, m ta pran sak diri a, m ta pral lage l nan men pou. Sa k pou a? Se food for the rich kounye a l ye. Pa gen anyen k ap vin la pou la ankò. Se pou rich tout bagay ap vini. Afè bagay pòv w ap vin pale a la, menm pa nan food for the poor. Food for the poor al transfòme menm. Gade, madam Keloke l mete l an food for the rich. M fini sa m di a. Alò, ou defòme defòme bagay la. Èske se pòv mwen ye pou kòman, e pòv mwen ye pou ta voye diri ban mwen? Men pou sa w te voye, on avait envoyé ces marchandises et pour les démunis. Ah, Pè Maximo, w tanke tande, it's my rice. Ou tande sa m vle di w? Diri sa a se pou mwen li ye, pèpè. E pa gen pòv k ap manje ladan l. Se sa m di w. E yo kenbe l la, bagay la ap gate nèt. Men gran brasèz tankou w, e pa ta ka voye l pou ou, madan Keloke? On gran brasèz ou ye, on vous connaît. Lè fini tout, m pa t di moun voye diri ban mwen non. Ou voye bay pòv diri, al bay pòv ou diri, ou depi w ban m diri a pou m bay pòv li mwen, m ap pran l. Oh, oh. Alò, valè de pou gen la k ap tann diri. Dominiken ap ban m presyon la pou diri a. Tout moun ap tann diri a nan men mwen. De tout fason, madan Keloke, ala sa se diri la. Enben, pa gen pwoblèm non, pèpè. M pa bezwen li paske bagay sa yo, jan de bagay sa yo, la pa sou konsyans mwen. M pa mwen grenn diri sa la k ap tonbe nan gagann mwen, k ap fè dijesyon, hein. Ah, bon, poko, bon, nou poko wè. Kounye a nou fèk kare pran la. Nou pran nan asasen, asasin, asasina, nou mele. M ap asasinen nou nèt. Enben, vwala, se pa diri a k ap vin sèlman, non. Enben, ou panse se diri a k ap vin sèlman? Ah, ok, lòt bagay w ap vin ankò la, madan Keloke. Non, non, je vous en prie, je vous en prie. Bay pòv yon ti chans, madan Keloke. Paske pou nou vle jistis sosyal la, se sa l mande. Wi. Il faut que pòv yo, yo viv tou, madan Keloke. Fò nou chanje la situation des gens, madan Keloke. Wi, m bon kou m konn sa m ap fè. Se pa posib. Se pa posib! Se dat yo eta sa la, kounye a la, 15 kontenè a vin la, se sou mwen la pou n vin pale de diri pou m bay pòv mwen menm. Alò mwen menm, talè, ban m di w yon bagay byen pèpè. Ou konn konbyen kòb m depanse la mwen menm pou m foure kò m la pou m te ka jwenn diri a? Pou m te ka jwenn franchiz sa yo? Se kòb m met deyò la a wi pèpè, pou m chita kote w wè m chita la pou diri a te vin nan men m wi. Alò l ap vin nan men m m pral bay li. M p ap rantre kòb mwen yo mwen menm. Enben, madan Keloke, konn sa k pase? Laprès kounye a pale de ou. Enben, près la, m ap veye yo tou wi. M konnen près yo jouda. Kòman veye yo a? Kòman veye yo a? Yo foure bouch yo nan afè m la, se yo k bloke diri a wi, yo fè tout moun, yo fè yon skandal. Ah, laprès la, m ap veye yo. M ap veye yo. Yo fèk kay pran baton nan men m. M ap veye yo wi, m ap kale yo pou bouch yo. Laprès ap fè travay li, madan Keloke. Diri sa w wè fè m pèdi a la, diri sa w wè laprès fè m pèdi. Diri sa. Se mwen ki konn sa m ap di w la. Madanm nan ap kriye la wi. Se mwen ki konn sa m ap di w la, pèpè. Ou wè diri sa m pèdi a la, pèpè. An madanm odasye, papa. Di menm, pèpè, y ap peye m sa. Oh, apa se sou mwen ap vini, madanm? Di menm, ou ladann tou, bouch ou long. Non, gade, madan Keloke, konprann mwen. Non, konprann mwen. Konprann madan Keloke. Enben, non, non. Enben, j'assassine, tu assassines les gens. Enben, pèpè, ou fèk kare bouch ou. Se yon asasina li ye, wi. C'est un assassinat. Kisa k genyen? Gen lòt bagay ki dèyè la. Ou fèk kare wè. Ou konprann sa m vle di w, diri a pran lari. Bon, gen lòt bagay ki dèyè, pèpè. Bon, de toute façon, c'est question de diri, madame Keloke. Rice. Tout lavil an pale. Tout lavil an pale. Ou fèk kare pran, e pa diri a. Ebyen, la sa sa di w la, madame. M ap pran l tou, wi. M ap pran l tou, wi. Anpil moun di ke mwen menm pa ayisyen, mwen menm manman m fè nan Laleogàn, mwen batize Grandans. Alò, se pou Maximo al souke beton an.